kraze peyi a, m ap ede yo refè l depi Ariel Henry nan tèt peyi a. E m mande moun yo, yo mèt kraze peyi a, m ap ede yo refè l depi Ariel Henry nan tèt peyi a. Ayiti ou son peyi difisil vre. Men Moïse Jean Charles, on lidè de on nasyon, de on pèp, ap di moun yo mèt kraze byen leta, la rebati yo. Èske l ap swiv menm chemen nèg André Michel la? E malgre sa, lè li fin di sa li di a, li wè bagay yo twò cho pou li, li pran sou Twitter pou li di konsa, a, paske di ou bagay kounye a bagay tout moun ap lan fi. Èske w ap swiv menm chemen avèk André Michel? Paske ou wè jan bagay yo byen pase pou André Michel nan gouvènman sa. Si w pa sonje sa André Michel te di, An nou tande. Rantre lakay yo! Demen maten, m pa vle yon chat travèse lari a. Menm yon chat fò l pa travèse. Se pou pèp la bloke peyi a nan 4 kwen, du nord au sud, de l'est à l'ouest, manifeste, mobilize, mete barikad jiskaske nou enstale pouvwa pèp la, jiskaske nou enstale gouvènman pwovizwa a. 31 janvye la sot pase a, Mouvman pou lapè te pran lari pou yo te mache kont ensekirite. Ye! Yo te poste, yo te gen siy nan men yo ki make mache pou ensekirite, pou lapè. Men gen yon dam ki te poste, ki te mache avèk yon siy, m pa t tèlman ka fin panse kisa ki te nan sèvo li. L ap mache pou li ka koupe. Wè, li byen ta m kouche lan kabann mwen, m gen chans pou m sou Facebook, pou m gade sa k ap pase lan lemond. Mwen wè nèg sa k ap danse, m wè moun yo kontan, epi gon moun ki ekri, yo manke prezidan yo. M di, oh, kisa, ki prezidan sa? E pa Ariel Henry sa? Sa se prezidan Weah, ki prezidan yon peyi lan Afrik yo rele Liberia, Liberia, ok, k ap kite pouvwa. Se konsa 7 fevriye ta sipoze ye. Men non, nou Ayisyen, fòk nou kaka lan zafè an nou. Moun anm yo, nou konnen tonton se yon jounatis mwen ye. Lòtrejou, 2 dimanch pase, Guerrier Henry monte sou Alo Henry pou y fè yon live. Ok? Èske Guerrier Henry se papa Theriel Thelus? Nan emisyon Guerrier Henry a nan Alo Henry, li mansyone si Bsap ta bezwen fè yon bagay pou pèp la, Ey netwaye mòn kabrit. Pa sèlman ba gang yo nan mòn kabrit. Ok. Lan mwens ke 24 è tan. Lan episode Theriel Thelus la lan lendi. Ki vle di lan demen. Theriel Thelus anonse menm bagay la. Ni e pa foulay map pote ban nou. Gade sa pou nou wè. Epi na di konsa nou pat konnen. Pase sanble, swa Guerrier Henry, kòm se li ki te di anvan, ka papa papa Theriel, oubyen 2 nèg sa yo ki fè kòmsi yo pa renmen lòt, pran nou lan konplo ayisyen. Èske pa gen okenn posibilite pou kapab omwen bay sa yo rele yon boukannen tann bouyi? Kisa yo rele boukannen tann bouyi? Plato Santral pa egzanp, se Bsap ki chita ladan l. Sa vle di, pi gwo baz Bsap se nan Plato Santral. Mwen di tèt, mwen di tèt misye konsa, Ebyen, bay pèp la yon boukannen tann bouyi. Li di m sa sa vle di. M di l, èske pa gen posiblite pou ke Bsap reprann Mòn Kabrit? Paske pa bliye te gen ajan Bsap wi nan anba Mòn Kabrit. Hein? Eske nou pa ka fè yon jan ke Bsap reprann Mòn Kabrit, libere Mòn Kabrit lan, bann sa an atandan? Si Bsap di ke l pare pou revolisyon, nan zòn Plato Santral la, gen yon popilasyon k ap soufri. Poukisa? Paske yo pa ka travèse yon zòn ki rele anba Mòn Kabrit. Paske zòn sa yo kontwole par des puissants chefs de gang ki ap fè popilasyon an sibi tout kalite deblozay. Si Bsap gen kapasite sa sèlman pou libere Mòn Kabrit, m ba w garanti, viv Bsap pou 50 ans. Nou wè sa m ta di nou an? Nou wè sa m ta di nou an? Swa nou pran nan konplo avèk 2 nèg ki fè kòmsi yo pa zanmitay, yo pa renmen lòt, oubyen gon gwo magouy k ap fèt la nan sektè medya. Yon jou yon nèg di yon bagay, epi landemen, nèg la ki pa renmen l lan, nèg la ki pa zanmi l lan, di menm bagay la ankò. Ah, nou pa serye mesye, nou pa serye. Pataje, like, kòmante videyo sa. Abone chanèl mwen sou YouTube, sou Facebook. Konnen tonton se gran, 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 gran jounalis mwen ye.